Jezi, Jezi, yo vin kidnape m. Non, cheri. Non, kiyès ou ye? Non, se Don Carlo. Ki Don Carlo sa? Don Carlo a Sefi, ki te la lontan. Ah, se. Ki te la ansanm avèk ou. Konprann w, cheri. Raple w, sa fè lontan m kite zòn nan. Ok. M konnen ke w ka bliye m vre. Ebyen retire sa nan tèt ou, ou sanble yon vòlò. M ap retire, m ap retire pou w ka wè. Ou pa wè? Koupe! Ah, men se. Mezanmi koupe! Makomè. Mezanmi, makomè gad jan w gwo. Koupe! Retire, retire koupe, m ap antre kay la. Ay, ay, ay. Koupe! Wouyy! E bale m t ap bale, koupe, w mèt vin chita. Koupe! M pa wè w koupe, kòman vi a ye? Monchè, makomè. Konpè, lapli pa tonbe, konpè. Tout vye mayi yo pèdi. Sa k pase menm, komè? Pèdi. Epi m wè w byen bèl nan zòn nan, komè. Mwen menm, konpè, mizè m ap pase, wi. Konpè, gade andidan kay la pou w wè. Mizè m ap pase. Sa sa ye la? Men kounya, komè. Ou mèt gade l, gade pou w wè. Gade, gade, men la l ouvè, komè, men la l. Men li bèl, konpè, oh! Enben, komè, gon jou gen pou konsa, komè. Konsa, jou Men kiyès k ap ede m, konpè? Komè, koze w, e mwen ki di w. Wi, ou fè m kontan, konpè, ou fè m kontan. Komè, m ap di w. Wi. M vini la, sot aletranje, ke m vini pou bi k fè m vini la. Kòman ale? Lòt bò dlo? Yeah, yeah, New York. Yes. E New York m ap viv, cheri. Lòt bò dlo kote moun yo ap monte ti bay vyou, sa pou pase nan syèl la. Bon, bon, ok, ok, ok. On jou gen pou pase ladan. Eben, wi, konpè. Komè, men pwoblèm mwen la. Mwen domine anpil. Mwen lobò a. Komè, m kouche lobò a, m pa ka dòmi. Sa k fè w pa ka dòmi, konpè? Pitit fi m nan m te kite dèyè. Ou konnen m te gen madanm mwen, m te kite l gwo vant, m te pati m al lavil. Ah, fi te gwo vant lan, e pou ou? Wi, sa te mouri a, wi, se pou mwen. Wouyy, konpè, fi sa mouri mal, konpè, konpè. Sa ban m anpil pwoblèm. Ou wè, w ap pale ansanm avè m. E pou w pa t janm vini, konpè? Komè, se pa fòt mwen. M te pati m al de lavi m yon lavil. Pandan m lavil la, m tou al aletranje. Pou m wè kisa m te kapab fè pou m te kapab ede fi a nan moman. E lè m lobwa, m pran nouvèl li mouri. Menm pitit la m pa rekonèt. Ou pa konn pitit la? Non, yo di m li nan men yon dam ki rele Asefi. Konpè, m konn kèk ti enfòmasyon. M konn kèk ti enfòmasyon, ban m gade m wè. Ou konnen vye tèt la pa la. Ok, komè. Ti pitit la, li te rete avèk yon dam ki rele Asefi. Ok. Men, annatandan, Asefi te pran l ale lavil avè l. Ok, l al lavil. I bay yon dam rete. Oh! Pitit mwen an, wi? Wi. Men, m pa konnen. Kèt mesye! M pa konnen, m pa ka di w, men m pwomèt ou m ap ka mennen w kote a, konpè. W ap ka mennen m komè? Wi, konpè, m ap ka mennen w. Komè. Alo? Wi manmi, m devan kote m ye an la wi. Wi, jan yo te ban m esplikasyon an, m mande enfòmasyon, yo di m wi se la manzè rete. An ebyen ok, m ap al frape pòt la pou m wè si l la, m ap rele w. Ebyen dakò. Manmi ou pa la, espre l fè? Oh, madanm Miyou pa t soti a kle. Li frape, l frape, l frape. Konpè, ou pa bezwen kriye konpè. Ou konnen fò m met pwojè a devan mari m. Fò m met pwojè a devan mari m paske ou konnen m gen mari m, m pa ka annik leve ale lavil la. M konn sa makomè, m konn sa. Mari m al travay latè, fò m fè manje pou kite pou li. Epi lè l vini m met pwojè a devan l, li menm l a ban m kèk enfòmasyon. Pa gen pwoblèm. Se kè m k ap rache. Men konpè, m ap fè sa pou ou. Men mwen menm m ta renmen w fè m pase nan ti bagay anlè a vyou, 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 vyou. Wi konpè, m ta renmen w fè m pase ladan. Depi m fin jwenn pitit la komè, m ap regle tout bagay. Komè m gen kòb komè. Pou wè nan kay m gen lòt demwazèl mwen ap viv. Konpè! Pou wè bèl kay m achte, bèl bagay, se sa k ap ban m motivasyon. Ay konpè, lè m ap gade Nayou, lè m ap gade Nayou cheri ki mouri. Oh, sa konsa. Miyou, ou mèt ouvè pòt la. M konnen se ou menm bim menm, ou menm menm ki pran Laura. Ou pa bezwen pè, ou mèt ouvè pòt la. M konn sa w ap mennen an. Ou tande? Ou la byen pwòp ou pran pòz m ap frape pòt la ou pa ouvè pòt la. Miyou ouvè pòt la! Ou la byen pwòp, ou pran pòz ou pa la, w ap konn jòj. Miyou ouvè pòt la! Pwochèn fwa pa okipe w, m ap tounen pou bon, tande. Ou pa bezwen pè. Ou la ou pran pòz ou pa ouvè pòt la. M konn ki mannigèt w ap mennen. Pwochèn fwa m ap tounen pou bon. Pwochèn fwa pa konsa m ap pase ansanm avè w. Hey! Bon, sa madam Motlove vin fè la Jezi? Men kounya li konn kay madam Miyou, kiyès ki montre l kay la? Mezanmi, lè madam Miyou vini fò m di l bagay sa. Oh! Men ni wi, m te di madam Miyou sa, vil an danje kounya, vil an danje kounya. Men kounya madam Modlove konn kay la, bon kisa m pral fè Senyè? Antouka m ap tann madam Miyou vini. Konpè, pa kriye konpè, ti pitit la pase wi, pase wi konpè. Ti pitit la pase. Li pase men kote l ye a sèlman, m pa konn si yo byen gade l, m pa konnen. Men konpè nou prale nan semèn nan w mèt vin kote m konpè. Nan semèn nan konpè? Wi, m pa ba w jou konpè. Men m di w nan semèn nan. Konpè fò m gon jou fiks pou m ka vini konpè. Non konpè, konpè chita konpè pou n planifye, pou n wè kisa nou ap fè konpè. Di m non konpè, èske se pwoblèm lajan ki gen konpè? Di m, kisa k gen? Wi konpè, konpè, konpè. Kisa w bezwen pou kounye a la komè? Di m, lè nèg la vini, w ap annik pale ansanm avèk li. Konpè, ou pa bezwen pè. Men, kenbe sa nan men w. Kenbe l nan men w, kenbe l nan men w, kenbe l nan men w. Pa bezwen ouvè l, pa bezwen ouvè l. Non, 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 non. Pa ouvè l, pa ouvè l. Kenbe l nan men w. Mwen k ba ou l. Ok, konpè. Gade. Wi. Makomè, cheri, m konte sou ou. Wi. Paske, m depanse kòb, biyè, m vini la pou bay pitit la. Wi, konpè. Ou pa bezwen pè. Tout bagay la nan men m, konpè, ou pa bezwen pale ankò. Pitit la. Konpè, ou mèt ale konpè nan semèn nan m ap rele w konpè. Enben ok, pa gen pwoblèm. Konpè, antouka konpè mèsi anpil. Konpè mèsi anpil gras a ou menm m ap manyen Ipolit. Pa gen pwoblèm, ou mèt poze w. Ok konpè, ok. Pa bliye ti bagay la non. Non, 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 pa okipe w. Ou gen pou pase anlè a. M ap regle sa pou ou. Enben ok. Salye mari w pou mwen. Pa gen pwoblèm konpè, mwen pral mete w devan baryè a. Ok, pa gen pwoblèm makomè. Ok konpè. Bondye avè w konpè, pa bay tèt ou pwoblèm. Bagay yo nan men m. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, mezanmi, mezanmi! Mwen m panse kidnape, yo te vin kidnape m. Wouyy, mwen, sa m ap achte 5 ti kabrit. 5 ti kabrit. Sa pou 3 mamit mayi pou m plante nan tè anba bò madan Pòl la. Sa pou ti bèf. Sa, m ap sere l anba pitimi an pou konpè Jewòm pa wè l. Ay nèg sa depi l wè ti kòb la, li p ap kite l. Men, m wè kanpe w chanje wi. Mesye sa, M pa t konn wè l nan kanton an. Kiyès li dwe ye? Antoulèka, anpil chanjman fèt. Matant! Mwen pa gen moun la, tout pòt fèmen. Men matant mwen met baryè. Ah, pou ti bèf la, de ti kabrit, de mamit mayi, de mamit pwa, m plante nan tè bò madan Pòl la anba. Matant! Ki fòt matant sa a? Matant! Ap vin deranje m la. Matant! Ki fòt matant sa a? Kiyès? Ki fout kiyès sa a? Matant? Kiyès ou ye? Pale cho tifi! Oh, bonswa madam. Bonswa. Oh. Pale! Silvouplè, matant mwen pa la? Ki matant sa a? Asefi. Kiyès k ap mande pou Asefi? Men èske l pa la? Ki fout kiyès k ap mande pou li? Nyès li. Ki nyès sa ou pa gen non? M se Lora. Lora. M pa touka m pa konnen w. Asefi pitit li te voye chache l depi byen lontan. Asefi pa ret andidan kay isit la ankò. Ou fini? Kisa? Matant ou pa fout ret la ankò tifi. Oh, madanm. Sa w genyen ankò? Oh, silvouplè m ka fè yon ti pale avè w, m ka fè yon ti antre? Sa w ap di m? Lè nou vini konsa, bon m gade w vire, m gade w pa gen zam sou ou. Lè nou vini konsa. Antre, antre vit! Ou pa merite chèz non, paske m pa konnen w. Pale. Humm Asefi se te matant se matant mwen ok m te pase wèl paske m gen lontan m pa janm wèl. Ok apre apre Laura pa gon lòt non ankò sa Asefi ye pou te ye pou ou kisa kòm ou di se matant ou. Non Asefi se matant mwen. E apre ou pa gen lòt non ankò apre Laura? Non Laura mwen gen. Laura. Oh pitit li te voye chèchel men matant mwen pa dim sa. Kòman l fè pati l pa di m sa? Ou pa gen lòt non ankò? Non. Ou pa ekri. Kot manman w? Manmi m pa viv isit. Kot manman w ap viv? Li Nouyòk. E Nouyòk ou sot la? Non. Se lavil wi m te ye. Lavil ou te ye pitit mwen? Woy pitit mwen vini ou pa ka kanpe. Non, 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 pa fatige w. Oh, pitit mwen, woy, bèl timoun. Wi, mèsi, m pa prete. Se matant mwen m te pase wè, men ou di l. Men èske ou pa pran nouvèl li, ou pa gen okenn nimewo te ka ban mwen? Bon, pitit mwen, m pa gen, kijan yo di bagay la ankò? Telefòn, Wi, m pa gen telefòn, pitit mwen. Pou m ta pran nouvèl li, m pa gen telefòn li, m pa ka di w anyen. Men nan kisa w vle m ede w pitit mwen? Kòm e lavil ou soti m ka ede w. Men non, se li m te vin wè, ou di li pa la, m ap oblije ale. Ou prale? Men, kote w prale menm? W ap retounen? Non, m ap retounen lakay mwen. Sa yo se bagay m te pote pou li, men kòm li pa la. Ou prale avè yo? Non, ou mèt pran yo. Mèsi pitit fi m nan. Ooh, kisa sa rele? Sa son pafen. Ki kote pafen an? Bagay santi bon pou mete sou. Ah, sa yo konn lave kay yo avè. Non, sa se pou mete sou. Humm. Ok. Sa e sa fè moun pa santi fò a. Wi. Epi ok pitit mwen mèsi anpil tande. Pa gen pwoblèm non, men bon kote m konnen m pral jwenn nimewo matant mwen. Ooh pitit mwen. Gon bagay yo rele fibouk. Fibouk, fibouk. Ou ka tcheke. Facebook. Wi, ok pitit fi m nan, ou ka tcheke l sou fibouk. Tcheke l sou fibouk. Tande pitit fi m nan. Antouka m poko fè kafe, m byen kontan. Non, pa enkyete w. Li gen kòb ladan? Non, m pa. Ok pitit fi. M panse pwochèn fwa lè m ap retounen vin. Ah, w ap tounen vin wè m ankò? Wi, m ap vin wè w. Ok pitit mwen, ok. Men m pa konnen nenpòt enfòmasyon w ta jwenn nan, w a fè m konnen. Ok pitit mwen. Ok, lè w tounen, m ap ede w, m ap ede w, m ap gade nenpòt moun m wè tankou lè m chita deyò lari a, m konn wè moun ap sot lavil ap pot chay sou bourik, m ka mande yo, èske yo pa konnen, m bliye non tifi a, tifi a. Wi, kòmsi m ap mande pou m wè si m jwenn kèk enfòmasyon pou ou, lè ke w tounen andidan isit la ankò, Pou mwen kijan m ka delivre w tande pitit mwen. Ok Bondye avè w tande pitit mwen. Ou pa grangou? Non pa enkyete w. Ok pitit mwen. Ok. Ban m ouvè pou ou pitit mwen. Ok. Ale Bondye avè w tande. Dakò mèsi. Ok. Adye. Sa. a e fèt mwen. Mezanmi, se Bondye tande m si m te konn kot bagay ti bagay ap pase a ma. M ta prale wi. Mezanmi. Li pote, li pote pat. Sa sa ye la? Wouyy! Mezanmi jodi a m rich. Antouka, mwen m tou, m tou pa bezwen Jewòm ankò. Paske m gen kòb, kote m pral al nèg k ap travay tè? Alò, si nèg la te pa vouzan avè m. Ta bon, m ta al pase lòt bagay pi fwa. M ta madan patwon. Mezanmi! Jodi a m rich. Woy! Alò, kot kòb m te retire pou kòb bèf la? Ah ok. 2 kilo, sa bon. Sa m ap sèvi anba pitimi an, sa m achte bagay. M al atè.